Ok, man. Ou konnen nèg poze, brother. Hey, chak jou m pase la m wè w la, man. Se vre mwen m toujou pase la, men menm fòk wè m pa fokis la. Wap la bagay lekòl la la menm, papa. Ki radòt bagay lekòl misye ap di moun nan, mesye? Lekòl la bon pou ou wi, man. L ap itil ou wi, man. Ah, monchè, avèk bagay lekòl ou a mwen, ou gentan fè m fache la, ou gate san m, monchè. Hey, hey, premye nèg mwen depi yo pale yo de lekòl, san yo gate. Men lekòl la bon pou ou wi, man. Ki bò lekòl la pral mennen m? W ap vin di m lekòl la. Lekòl la p ap mennen w kote, epi lè moun fin rive nou menm aprè a, n a sòti pou n touye moun. Oh, oh. M konn ki fanmi, nan ki fanmi ou sòti wi. E te lekòl la konpè, dekwa yo te kenbe grann ou nan malfèktè konpè. Yo te kenbe grann mwen nan malfèktè, e te grann mwen, e te mwen menm. Ann bay vag sou sa papa, bay. Non men ok patnè m, ann bay vag sou sa. Mwen si m kontinye la bay, ou ka menm fè m fache la. Ok, ann kite sa, ann kite sa. Ak genyen menm mesye. Oh. An regle. Poze. Yo, ou genlè pete, men. Oh, pa fè m bay sa monchè, radòt pete w la menn. Oh, bay m pa janm renmen fè sou moun. Yo, ou pete la menn. Mesye, pou sa diskisyon pete sa? M pa t pale, men. Ou pa t pale, monchè. Oh, kòman sa, mesye? Ou genlè pa bwose maten an, men. Ki bagay bwose w ap vin di m la, men? Misye salòp wi, men. Manje, men, ou di m bwose, men. Di m non, men, èske bwose w pa bwose maten an? Monchè, m pa kache di w, men. Ou vle m ba w verite? Wi, m vle verite a, m vle l. Monchè, m gen 3 mwa depi m pa bwose. Alò, w gen 3 mwa depi w pa bwose, w ap fè tèt ou a byen, byen mwen k ap soufri a sant lan.